Bondye mèsi pou favè li akòde mwen. Mwen di chak moun mèsi pou tan nou nou pral pase pou nou gade videyo sa. Kisa m gen pou m pataje avèk nou? Se konsènan de bankè ou dimwens kanndo, ki se kay anba tè. Kote ke moun rich yo ap fè preparasyon pou yo evite kò yo, pou yo pa pran nan evenman Labib revele nan Revelasyon, tout sa k gen pou rive yo avan fen mond lan. Pandan fen mond lan, Jezi Kris pral vini nan gran jou jijman an. Ebyen, moun rich sa yo jije nesesè yo menm pou fen an pa pran yo deyò, pou evenman sa pa frape yo, yo menm gen yon kote pou y al kache, gen yon kote pou y al viv pou toutan. Yo gen yon vi ki p ap janm fini. E kay anba tè sa a, ou wè ke moun rich yo ap achte, ap fè de reparasyon ladan yo a, depanse de milyon ladan yo, se kote sòlda yo te konn mete tout afè yo lè ke yon peyi an gè. E non sèlman sa tou, kote sa, lè yon dezas frape yon peyi, gouvènman an konn pran de seri de moun al met ladan tou pou moman an. Lè tan an fin pase, lè tout bagay yo fin rezoud, enben moun sa yo va soti, yo gen kay yo refè pou yo, yo fè, yo bati pou yo, men pou yo mete yo. Men moun rich sa yo jije nesesè yo menm yo di bon, e sèl mwayen ke yo menm yo kapab epanye evenman sa yo. Epidemi, lagè, e grangou, soufrans, pa gen afè soufrans pou yo, paske yo rich. Men, e nou menm ki pòv la? E nou menm ki pòv la? Nou wè ki ka nou? Men yo menm yo rich, yo di bon, afè grangou, yo pa ka nan grangou yo menm. Yo wè yo konstwi, y ap prepare kay yo, yo konstwi kay yo anba tè, yo mete tout sa yo gen, ou konnen ke moun bezwen pou viv, yo mete l ladan. Nou kapab wè la, nou wè chanm yo, nou kapab wè salon yo, bèl salon yo. Fò di ke tankou sou tè a, kay sou tè a, tout bon vre, ke y ap viv, jan ke moun ap viv, yo kapab al nan mache. E nou wè ke menm kote yo fè bagay jwèt yo, pou yo jwe, pou yo pran plezi yo, e menm kote yo fè pisin yo, pou yo pran plezi yo nan pisin yo, e yo fè menm kote pou y al nan bar, tou sa, yo fè tout bagay ou konnen ki sou tè a, yo fè l anba tè a pou yo viv, fò di ke te yon vi reyèl, yon vi nòmal. Menm kote pou y al vizite mond lan, tou sa, yo fè tout sa yo anba tè a. Men, ban m di nou yon bagay, ou konnen moun rich sa yo nan erè, paske pa gen anyen k kapab kanpe sa Bondye di, sa Bondye revele. Kèlkeswa nivo lajan w, nivo richès ou, p ap janm kapab epanye w pou evènman sa pa akonpli nan lavi w. Paske tout moun ap pase anba evènman. Ou te mèt fè sa w vle, ou te mèt al kache dan lespas, ou te mèt al kache anba tè a, jan w ap fè a la, konstwi, ou p ap janm ka rive sove lavi w. E Labib deklare nan Jan 3 vèsè 16, Bondye sitèlman renmen lemonn, ebyen l voye sèl pitit gason l lan pou vin sove limanite. Men moun ki kwè nan li va gen lavi ki p ap janm fini an. Se sèl mwayen sa a moun kapab gen lavi ki p ap janm fini an. E moun ki pa kwè l va kondane pou toutan. Ke Bondye beni nou e mèsi a nou tout ki pral pataje videyo a. Mèsi.